Sa k ap fèt, guys? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nèg Ti Kawòl la la. M konnen nan moman sa, se nan sezon taks nou ye, gen anpil nan nou nan kominote ayisyèn nan ki konn fè taks pou moun, but anpil nan nou tou, guys, gen pwoblèm kliyan. Nan videyo sa, mwen vle moutre w kijan on ti estrateji ou kapab itilize nan fè Facebook piblisite pou w kapab jwenn yon pakèt kliyan ki ba w fè taks pou yo. M espere ke videyo sa ede w, e nan si w jwenn valè ladan, w a just kite yon kòmantè anba nan videyo sa. Pou fè sa m pral fè w lan, mande w lan la, guys, w ap bezwen kèk bagay. Of course, w ap bezwen ka fè yon ti piblisite tou piti sou Facebook, and then dezyèm bagay, w ap bezwen yon ti videyo ki entwodui kiyès ou ye nan biznis ou an. But sa ki enpòtan, guys, fò w bay moun yo yon rezon anndan videyo sa, e poukisa yo ta sipoze vin fè taks la nan men w. So, gen moun mwen wè ki di konsa ke yo fè taks sèlman pou sèlman 100 dola. Gen moun ki di konsa depi w fil taks la ansanm avè yo menm kote an, yo tou ba w yon advance. Sa vle di ke fòk ou kreye yon spesyal, fòk ou kreye yon òf pou sa ka mache. Bon, estrateji sa vrèman fasil. Ou just bezwen ti rekòde yon ti videyo pou 2, 3 minit, entwodui tèt ou, di konbyen tan w ap fè taks, and then ba moun yon rezon e valab, guys, ki ka pouse yo vin fè taks la ansanm avè w, sa ke nou rele òf la. But apre sa, lè w fin kreye ti videyo sa, and then ou just swiv videyo sa and gade egzakteman kisa w sipoze fè pou ka kòmanse jwenn kliyan rapid, rapid, rapid ki ba w fè taks pou yo. Ann ale, m pral pataje ekran m nan ansanm avè nou, guys, and then m ap montre nou kijan ke n ka lanse Facebook Ads sa de A a Z pou kapab vin jwenn kliyan. So, ban m pataje ekran m nan ansanm avè nou, èske nou prè? Ann ale. So, w ap bezwen sa pou rele, w ap just booste post mwen, guys. W ap bezwen sa pou rele yon Facebook Ad Manager. Si w pa konn kijan pou w ale nan Facebook Ad Manager an, w ap just ale sou www.facebook.com Ad Manager, e oubyen si w pa genyen Ad Manager an deja, w ap ale nan business.facebook.com, guys, pou w kapab kreye Facebook Ad Manager a. Oubyen w ka just Google Facebook Ad Manager pou w ka kreye l, ki konplètman diferan de just booste yon post. Ok? So, lè ou fin kreye Facebook Ad Manager a, si w pa gen yon website, guys, se pa yon pwoblèm. M ap montre w kijan ke ou kapab still e kolekte enfòmasyon kliyan yo, ki sa yo rele lead lan, pou w kapab, obviously, just rele kliyan sa yo lè yo ba w enfòmasyon pou w ka envite yo vin fè taks la. So, anndan Facebook, sa se Facebook Ad Manager jan w ap gade an la. Sa se kanpay lan, se ad set level lan, sa se ad level lan. Kanpay lan, se kòmsi w gen yon kanpay pou pati politik, w ap fè yon kanpay pou yon bagay. And then ad set lan, se kote ke ou kreye, ou set up tout bagay, ou set up lokasyon, ou set up age group, ou set up interest yo, and then ad lan, se kote ou mete ad copy an, se kote ke ou mete videyo e bagay sa yo pou ad lan. So, nan, nou prale nan kreye, lè nou prale nan kreye, ann di konsa ke objektif nou, guys, se pou nou jwenn lead, se pou nou jwenn kliyan. So, sa n ap chwazi, nou gen de nou ka chwazi. Nou ka chwazi konvèsyon. Si w te gen pwòp website pa w oubyen pwòp funnel pa w, ou te ka voye yo pou al kolekte, pou al fill out fòm pa w lan. But si w pa gen yon website, guys, pa gen pwoblèm, Facebook gentan gen yon fòm ki entegre ladan, ou ka just bati youn rapid, rapid. Ou klike nan lead generation, ok? Lead generation, apre sa, ou just desann anba, ou ka rele l tax lead. M just ba nou egzanp, right? Tax lead form. Ou ka rele l konsa. And then apre sa, guys, ou ka just pa mete anyen la, ou just ka klike kontinye, ok? Ou ka klike kontinye. Apre sa, ou ale la nan ba la next. Ok, ou ale la next. And then nou wè se instant form ke n ap chache. Si w te bezwen chwazi, e si w te vle ki fè moun rele ofis ou an tou, rele plas lan tou, guys, ou kapab chwazi pou fè moun yo rele e dirèkteman. Si w te vle automate chat, ou ka fè sa. But of course, nan pati sa, guys, n ap just itilize instant form. And then term e policy yo, ok, w ap just make sure ke ou aksepte term Facebook pou lead page yo. And then Facebook page ou w ap vle run, sa vle di si w ap make sure ke ou kreye yon Facebook page pou ou menm, e kòm tax consultant lan, oubyen kreye yon Facebook page, business page, guys, pa personal page, kreye yon Facebook business page pou business ke w itilize, pou non business ke w itilize pou fè tax pou li a. Si w pa konn kijan pou kreye yon Facebook business page, guys, ou ka just Google kijan pou kreye Facebook business page e kreye l, e se yon bagay k ap pran 2, 3 minit pou just kreye l. So, nan sans sa, se pa paj Facebook mwen li ye, m ap just itilize sa, ok? And. Sa ki enpòtan, guys, se ke ou ka just chwazi depanse 5 dola, 10 dola pa jou, valè kòb ke w vle depanse a. Ou ka just chwazi depanse 5 dola, 10 dola, 20 dola pa jou. Sa depann de objektif, sa depann de valè kliyan ke w, valè lead ke w vle pa jou. So, ann just di konsa w te vle depanse 5 dola pa jou. Ok, just mete 5 dola. Ok? Tout sa yo, guys, ou pa bezwen fè anyen ladan yo. Ou pa bezwen fè anyen ladan yo. Sa ki enpòtan, se ke si w se yon moun ki ka fè taks pou moun tout kote nan Etazini, ou ka kite l sou Etazini, ann di konsa ke ou vle ke moun yo vin nan ofis ou a ou pou fè taks pou yo. Youn nan bagay ke w ka fè, guys, se ke ann di konsa mwen menm Jefferson kounya la, m rete downtown Brooklyn. So, ann di konsa m te gen ofis mwen an downtown Brooklyn. Ok? So, e sa m ka fè, guys, m di m ret downtown Brooklyn, m panse m ret downtown Brooklyn, m rete downtown Miami. Anyway, guys. So, ann di konsa ke ofis mwen se downtown Miami ke li ye, m ta renmen ke moun ki wè piblisite m nan se moun ki nan zòn Miami e downtown Miami. So, genyen sa pou rele geo-targeting, guys, ke w kapab itilize. So, olye de Etazini, sa w wè m pral fè la, m ap retire, ok, m ap retire lokasyon m mete Etazini, m ka mete, ann di konsa se Brickell ke m te ye. Brickell ke m te ye. Si Brickell Avenue oubyen Brickell, Florida. Oubyen ann di se downtown Miami ke m te ye. Downtown Miami. Yep. Downtown Miami, Florida Place. Sa bèl langaj jan nou wè a, nou wè ke m ka target moun ki yon mayèl de kote an. Si w vle ou ka menm mete adrès ofis ou an, guys. And then ou ka mete, ou ka tcheke moun ki nan 10 mayèl, 12 mayèl, valè sa w vle an, 5 mayèl, whatever. Ann just di 10 miles de ofis ou an, ki arebò de 10 miles de ofis ou an. Tout moun sa yo ki nan alantou de ofis ou an, guys, ap gen chans ka wè piblisite w la. Ou pa bezwen fè anyen nan sa ankò, guys. Ou pa bezwen fè anyen nan sa ankò. Jis kite sa sou otomatik. Ou pa bezwen anyen, manyen. Ou pa bezwen mete interest, ou pa bezwen fè anyen. Se geo-targeting, n ap just itilize, e n ap just target moun ki nan zòn nan. Sa rele geo-targeting ad. Right? So, apre sa, ou pa fè anyen la, ou pa manyen, ou just ale nan next. Lè w ale nan next, guys, bèl ti dam sa, kite m itilize Facebook li an, mèsi Bondye pou li. Se la a, guys, ou ankò yon fwa, si w te gen yon Instagram tou, ou ka tou chwazi Instagram, so moun ka wè ni ad lan, ni sou Facebook, ni sou Instagram. Ok? Apre sa, si se yon videyo ke w genyen, guys, ann di se yon videyo ke m genyen, wè, nan sans sa, se yon videyo, ann di se yon videyo ke m genyen, m ka just ale nan add media, add video. So, si se yon videyo ke m genyen, m just upload videyo, m pa konn ki kote m gen yon videyo la, m espere ke m pa wè sa m pa t sipoze wè nan konpitè m nan. But anyway, guys, kote m gen yon videyo la, Jezi wa de Nazareth. Ban m chache si m wè si m te gen yon videyo, guys, m just ba nou sa kòm egzanp. So, videyo m te kreye a. So, pa egzanp, ann di sa, se te videyo ke m te kreye a, guys. E ann di sa se te videyo an, right? So, kite videyo a upload. Ok, m kite videyo a upload. Sa se videyo ke w te kreye an, guys, pou pale an. And la, se pati nan tèks lan. Ou ka just ekri yon bagay ki senp, guys. Ou pa bezwen konplike pati sa. Ou gen dwa di konsa, watch this. Se yon angle ke m itilize anpil, guys. Watch this if you want to get your tax money return fast. Like, easy, guys. Ou pa bezwen konplike bagay ou a, ou pa bezwen konplike la. Men si ou ka ekri lòt bagay, si w vle, but mwen menm toujou renmen kite bagay senp isit, senp, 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 kòm bonjou. Anpil moun konplike bagay, guys, m pa fè sa. Mwen just di, watch this video if you want to get your tax money return fast. Epi, sa se yon premye ang ke m itilize. Dezyèm lòt ang ke m ka itilize, guys, e la ke m ka di konsa, hey, vin fè taks ou ansanm avè m jodi a, epi menm kote a, n ap tou ba w yon advance ki se valè kòb ke w fè a. Whatever, m just ba w sa kòm yon egzanp. But to say, watch this if you want to get your tax money return fast. Like, trè dirèk. Epi nan headline lan ankò, guys, and then, ou ka just ekri ki sa, e ou ka just ekri get your tax money return fast. Like, trè senp. Ou pa bezwen konplike l. Apre sa, ok. Apre sa, lè w fini, w ap bezwen kreye ti fòm nan. W ap bezwen kreye ti fòm nan, guys. W ap bezwen kreye fòm nan. W ap just ale la, w ale nan create form anba la. Lè w ale nan create form nan, ankò yon fwa, guys, se biznis ou an k ap parèt la, e enfòmasyon biznis ou an k ap parèt, w pa bezwen konplike lavi w. W ap prale la, ou jis nan entwodiksyon an, ou ka rele l tax lead form. Ok. M ap kopye sa devan nou kounya la. E ou ka itilize imaj ki sou ou te mete nan ad lan, oubyen ou ka upload yon nouvo imaj, sa ou ka swiv enstriksyon sa, ou ka mete foto kote nan ofis ou kote w ap fè tax sou moun, whatever it is, guys. Ok. Epi ou ka ekri la headline, get your tax return, get your money, tax return money fast, right? And then, nou wè l gentan parèt la. Si w vle ekri yon lòt bagay, la sa, guys, up to $6,000 in advance. M just ba nou egzanp. Apre sa, sa w bezwen, guys, ou bezwen konnen ki tip de enfòmasyon ke w vle kolekte nan men yo. Nan sans sa, kisa m t ap kolekte nan men yo menm, onètman? M t ap kolekte nan men yo non yo, m t ap kolekte nan men yo email yo, m t ap kolekte nan men yo, guys, w al nan contact field lan, m t ap kolekte nan men yo telefòn yo tou. Ok? So yo di konsa nan pati sa, let people know how the information they give you will be used. So w ap di, your information will be used to tell you more about our offer. Okay? And then, guys, men li la, ou ka mete imaj lan si w vle la, si w vle gen yon imaj nan pati sa, jan nou wè la, e jan m te di an, nou kapab mete imaj lan. But nan pati sa privacy an, guys, y ap mande pou mete yon lyen privacy, ou si w gen yon website, ou ka just mete yon lyen privacy. Si w pa gen yon website ou, e ou ka just mete www.ticarol.com/policy, ok? And then link text policy. Epi, right there, guys, nan completion. Thank you, all page. Si w gen website, ou kapab mande pou mete website ou an. Si w pa vle website lan tou, si w vle yo rele business ou an, ou ka just mande yo e call now, ou ka just mete nimewo business ou an, 631 621 54 91. And then, guys, bon, m gade nan settings lan, m panse ke m fini. Si w te gen yon imaj, m pa bezwen imaj lan. Form type, more volume, se pa yon pwoblèm. Ensure, use image from the ad. M pa bezwen konplike l. And then, have an error in the description. Okay, right here. Here's an example, thank you, best. We will be in touch. Okay, soon. And then, guys, ou pibliye l. That's it. Ou gentan kreye fòm nan deja. Of course, guys, m kreye sa nan yon videyo, pran tan pou kreye ti fòm nan. M just ba nou sa kòm yon tutorial. M pa t ap gentan fè l nan videyo a. Pran sa kòm yon tutorial. And then lè w fini, guys, guess what? Ou lanse ti ad sa. Chak lè ke yon moun fill out fòm sa, guys, met ba w enfòmasyon yo, ou kapab kolekte, konekte yon CRM ansanm avè l, oubyen ou kapab konekte yon Zapier ansanm avè l ki pèmèt ke enfòmasyon an, ki ba w yon tèks menm kote an di, hey, ou gen yon nouvo lead ki vini. And then, guys, l ap pèmèt ou jwenn kliyan konsa. Youn nan bagay ke m ta ba w kòm estrateji, se ke chak lè moun yo ba w enfòmasyon, pa ret tann yon pakèt tan pou rele moun sa yo. Rele yo right away. Pi plis ke w rele, pi rapid ke w rele yo, pi plis sa ap kapab ogmante konvèsyon. So, make sure ke w gon moun ki la chak lè grenn lead lan vini, ou kapab itilize l. Ou kapab make sure ke moun sa yo rele menm kote a. Hey, mwen wè w te mete enfòmasyon, apre w te fin gade videyo a ki di konsa ki ka ede w fè e jwenn pi plis lajan nan tax return ou an. By the way, e non pa m se tèl bagay, e non ale, ou pale de kijan ke ou kapab ede moun sa yo, ki lè w ka vin nan ofis lan, se vin ou vle fè yo vin nan ofis lan, se ede ou bezwen ede yo fè tax avè over the phone, whatever it is, sales process ou an ye an, guys, ou kapab fè sa. So, m espere ke videyo sa ede ou anpil, si w se youn nan moun ki konn fè tax, ou ta renmen gen plis kliyan, si w ta renmen ke mwen menm nèg Ti Kawòl lan set up kanpay sa pou ou, ta renmen ke mwen menm set up ti ad sa pou ou anndan biznis ou an, pou sezon tax lan, e ou ka jis klike nan ti anba nan videyo a, nan lyen ke w ap gade an la, guys. Fill out ti fòm ke w gade an la, epi m ap just antre nan telefòn nan ansanm avè w tou, epi di w kijan ke m ka just set up ad sa pou ou. Se yon bagay ke m ka set up pou ou nan 15 a 20 minit one time. W ap just di m konbyen kòb ou vle depanse pa jou, epi n ap kreye ti ad lan ansanm, and then n ap konekte tout bagay yo pou ou, tout CRM ou, tout make sure ke lè lead yo vini ou ka jwenn sou telefòn ou. And then that's it, guys. Ti ad sa ou ka just run li every day, and then sa chak jou moun ap wè ti pwomosyon sa ki se 5 dola sèlman ou peye pou li, ou ka chwazi peye 10 dola pou li tou, and then konsa ou ka jwenn plis kliyan. Ann di konsa ke ou jwenn 10, 20 nouvo kliyan pa jou, guys, nouvo moun ki ba w enfòmasyon yo, ou fè 3 a 4 nouvo moun ki fè tax pou ou, se konsa ke ou kapab grandi biznis ou an, jwenn plis kliyan nan sezon tax sa anndan biznis ou. M espere ke ou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye pataje l avèk yon lòt moun ki konn fè tax menm jan ansanm avè w. Yes, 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 nou kapab. Let's go.